Machin yo antre. Machin yo antre, men sèlman machin polis yo, machin sekirite yo, yo pa antre anndan palè a. Men, jounalis yo pa antre. Nou rete deyò, nou pa antre, remake tout machin yo antre nan palè kounye a la. Tout machin yo ki nan palè nasyonal, men bakòp yo ki gen inite espesyalize yo, yo rete deyò, aleksteryè palè nasyonal. Èske Josué Pierre Louis pral rive enstale kòm sekretè jeneral palè nasyonal? Nou pa konnen. Paske tout près, tout medya, nou menm jounalis yo, nou rete deyò, nou pa gen aksè pou n antre anndan palè jiska prezan. Bon, pou n pa di majorite, deja tout machin yo menm, yo deja pase Sa k pral pase, n ap gade pou n wè. Devan palè nasyonal lan. Nou ta swadizan di ke kòtèj la li menm li pase baraj lan, e deja anpil, ebyen, ajan fòs de lòd yo menm yo la, y ap eseye fè machin yo pase. Men yo poko franchi etap anndan palè a, men gen kèk grenn machin nan kòtèj la ki deja antre anndan palè a. Zanmi entènot, nou menm nou la, nou tande koze, epi se konsa, e n ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ye nan moman n ap pale a. Yo di n avanse, yo di n met machin nan pou nou, yo di n fè bak. Yo di n fè bak, met machin nan, yo bezwen. Laprès poko ka penetre. E nou rete aleksteryè de sa k ap pase a. Yo di nou rete limit machin USGPN nan. Men ou pa gen dwa e avanse pi pre palè nasyonal. Pral gade sa k pral pase. N ap swiv, n ap fè w viv kisa k pral pase. E li kòmanse ap fè nwa, li kòmanse ap fè nwa. Peyi pa m nan, peyi espesyal. Trè fè nwa. Pa gen kouran nan peyi m. Nou pa gen kouran. Nou ka remake pwoblèm yo, pa gen kouran. E nan antre palè nasyonal. E si pa gen kouran, e pa gen klète, e nou gen la pou oblije kanpe live lan, ap oblije koupe live lan, paske fènwa pran nou, nou remake e poto limyè ki la yo, pwojektè ki la yo, yo pa janm limen e pou klere nou. Wi, pa gen kouran, zanmi, pa gen kouran. Chèf Duvé, pa gen kouran. Èske m ka ba w yon imaj ki pa aksesib, ki pa nòmal, ki pa bèl? DG Koze Pèp la, sa pou m fè? Ki kont ekspresyon politik. O non di sektè demokratik Sena, jounalis k ap travay lan Majik 9, nou dispoze, disponib pou pale avèk laprès. Non, men kisa, m pa konprann. Men kisa w vle di la? Jodi a la, ou menm antanke yon jounalis ki gen librè dopinyon pou eksprime. vrè metye w la, ki se yon aki demokratik, jodi a yo pa ka anpeche w fè travay. M vle di w sa antanke sitwayen. Men jodi a la, sa k ap fèt nan palè a la, pou yo bayone lekspresyon popilè, li pa, nou menm kòm sitwayen nou pa aksepte l. Wè jodi a m sou yon beki, mwen se Orès Dikson. Sa k fè w pa aksepte l la? Mwen gen 14 an m ap batay kont rejim sa a ki kenbe rejim totalitè, ki kenbe palè nasyonal an otaj, ki kenbe lekspresyon popilè an otaj. Jodi a, le doktè Ariel Henry ki fè yon gouvènman ki genyen, ki eksprime lekspresyon popilè. Jodi a nou debake la a pou mwen di Lionel Valtrin, jodi a la, si l anpeche Josué Pierre Louis enstale kòm sekretè jeneral palè nasyonal.